Kalanbè. Tankou pa egzanp, yo toujou bezwen, se yon se lach nou ye, kapon nou ye. Nou toujou bezwen moun pou nou apiye. Nou pa gen grenn nan bouda nou vre. Nou toujou ap met pawòl nan bouch moun. Kote w ap di, w ap site non moun ki pa gen revwa anyen avèk yon post ke m mete. Mwen m bezwen konnen jodi an, èske paj mwen an, se ti bouzen sa yo ki te ban mwen l? Paske dabò 1, menm koko nan bouda nou an, nou pa mèt li, pou nou te ka mèt pa m. Pase m konnen m granmoun, m fè sa m vle, jan m vle, nan paj mwen. Men m konnen ti lach sa yo, yo toujou ap chèche yon non moun pou yo apiye kò yo. O w ap joure entèl! Se entèl a entèl w ap pale. Non, se avèk koko m ap pale. Ki soumoun, ki chyèn, ki manje kaka, k ap fè pos. K ap joure m. Paske non moun w ap site an, li p ap joure sou Facebook. Se ou menm kòm chyen sou moun, grapyay, groupiz. M ap di l ankò, ti groupiz koko santi. Wi, paske ban m di w, e sa k fè w m pa nan kan. Dekwa pou lè m ap pale m ka ouvè bouch mwen m pale. Ou s on ti groupi koko santi. K ap fè pos. Ou depi m mete on pos nan paj mwen, ou santi w mouye. Pa sèvi ak non moun pou pale. Tann ke, paske m gen grenn nan bouda m ase, pa gen anyen m pè pou si m vle fè m pa ka fè. Ok? Tann ke mwen site non yon moun. Paske so far, pa gen non moun ki site nan post mwen. Se avèk ou menm ti kalanbè k ap mache fè post, se avè w m ap pale. Epi ban m di nou stop apiye sou non moun. Oh, non, se nyetèz yo k ap fè sa. Ban m di w, m pa t janm zanmi nyetèz. Sonje byen, sanwont, sangwen. Nyetèz yo, wi, yo te konn di m kaka paske mwen te konn di yo kaka. Men wè w kout k ap mache ekri post lan. Sa avè w m ap pale, vire l jan nou vle. Paske se sa nou fè. Vin pran pawòl nan bouch moun, epi vire l. M te kanpe anfas Netteuse avan ke si w bliye engra k ap poste kounye an k ap pale kaka, w ap di se Netteuse. Ban m di w byen, tande byen. Pandan w ap di se Netteuse, èske w wè Netteuse ap di m kaka? Wi, yo te ka di m kaka lè yo t ap di m kaka paske m te anfas yo. M t ap goumen avèk yo pou ou, sangwen, pou te gen yon gwoup pou te ka vin kanpe, pou rele tèt ou, ou somebody. M te bati yon fondasyon pou ou, sanwont, chyen. Wi yo te konn di m kaka, paske m t ap goumen pou ou, kounye se ou k ap di m kaka. Paske m pa dakò m vle kanpe pou m jere biznis mwen. Mwen vle fokis sou biznis mwen. Bon w fache pou sa, m te sipoze rete jan w vle m rete an. Non, m pa gen dwa jere biznis mwen. M pa gen dwa kanpe pou kò m. M pa gen dwa fè de seri de bagay. Paske kalanbè tankou w, chawony tankou w, kalanbè koko santi tankou w, lè pitit mwen bezwen manje m pral pran kaka nan bouda w pou m bay timoun mwen yo manje. Lè malerèz Ayiti yo nan grangou, yo rele Shell Kreyòl manman lavi, se kaka nan bouda w, dechay nan bouda w, kalanbè nan koko w, m pral pran pou m ba yo. Si w gen pwoblèm avè m dèske m kanpe pou m jere biznis mwen. W ap mete blèm nan sou tout moun, ou site non tout moun. Ah se Flo wap joure ah se netèz yo k anba fo paj non paj kap poste yo se nou li ye m konnen nou byen gad yon kaka bon tout paj yo bati devanm. Paske banm diw at the end of the day. Ou pa nan okenn, ou pa gen okenn fanatik vre, ou pa gen moun w ap sipòte vre. Paske lè w ap sipòte yon moun, ou pa al foure dwèt nan koko moun, ou rete kote w ap sipòte an. Ou pa anmède bouda moun. Ou rete kote w ap sipòte an. Pandan w ap di konsa ke oh! Gade sa l ap fè, ou wè kounye a, men l ap joure wi, woy, woy, l ap joure Flo, l ap sesi. Se sa w vle, ou vle zen an. Tonnè kraze m gen anpil nan nou koko kaka k ap pran pòz oh nou se Flo Nation nou se sesi krèk koko nou bezwen sa nou gade se rèv nou. Pou m ta vin la pou m ap di l kaka. Se sa k fè ou wè w ap pede mete post w ap di se kaka wi l ap joure n l ap sesi l ap non m ap pale avè w ki kite koko pou lave pou kite dechay pou retire nan bouda w. Pou chèche yon bagay pou bay kaka 10 savon w yo manje. Pou w ap veye fanm sou Facebook k ap pi byen viv pase w. Paske tout moun w ap site non yo la, yo tout pi byen pase w. Pandansetan ti kaka 10 savon w yo, mwen menm m konn kòman w ap okipe yo. Se pa lagras di Sentespri w ap okipe yo, pou w ap veye moun ki pi byen pase w. Mwen di ke m ap fokis sou biznis mwen. E paj mwen rele m pa m mwen poste sa m vle a ladan l. Yon moun ou pa kontan w boul nan gyèt manman w. A tout jenerasyon koko manman w. Nan gyèt manman manman w. E m antre nan bitasyon koko manman w pou m di yo nan gyèt manman w. Paske yon kalanbè tankou se nan yon napkin pou yo te voye w. Yo pa t sipoze mete w sou tè a. Sispann site non moun. Met koko nan koko pale pou tèt ou. Sispann rale netèz pou mete l devan. Sispann rale no flo pou mete devan. Paske se sa se, nou pa, nou pa, se yon pakèt bann lach. Se yon pakèt bann lach nou ye, ou wè sa nou fè, nou pa ka kanpe pou kò nou vre. Ou oblije chwazi yon non yon moun, si l pa netèz li se flo. Oh kounya se cheloulou wi yo rele chèl se yap mete ti dife vole pou chèl vin di betiz men koko kaka ou ta sipoze wont kounye pou netèz ap relem cheloulou se paske ou manje kaka si w se yon bon fanatik vre sa ta sipoze w fè w jennen sa ta sipoze w fè w jennen pou kite koko pou al lave pou al di pitit mwen kaka anba paj li pou se netèz kap vin defann pitit mwen. Si w pa t on chyen manje atè, w ap rele tèt ou fanatik, men w pa fanatik, ou se yon groupiz, e mwen di l. Ou pa t ap ka pran foto m, mwen menm Chèl Kreyòl, pou w ap pran foto m pou mete kaka ladan l, pou se netèz k ap rele w engra. Se paske w manje kaka. E lè w al pise w siye bouda w kaka nan papye twalèt la. Sa e si w gen papye twalèt dèyè pat men w siye koko w. Gon pakèt lan nou m wè ke bon monchè. Sispann kache dèyè do moun. Pou ap vin di se, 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 men wi, se Netèj wi k ap pran tèt li. Se Flo wi l ap jwe. Non koko kaka, se ou k pwoblèm nan. E se akoz de ou ki fè m pran desizyon ke m kote m kanpe an. Mwen di m ap kanpe pou m jere biznis mwen e koko kaka tankou w ki chaje kaka 10 savon nan tou koko pa ka stop mwen. Sispann a bullshit sa. Met grenn nan bouda w di, mwen gen yon pwoblèm ak Shell Kreyòl pèsonèlman. Se sa pou w fè. Se pou di non, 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 non. Pwoblèm pa m nan pèsonèl ak Shell Kreyòl. Se sa pou w fè wi. Se pa kache anba yon drapo pou w ap lonje dwèt. Non, pwoblèm pa m nan Shell Kreyòl se pwoblèm pa m nan. Nou chita la n ap fè ti wi, ti pil gwo pil, ap chèche tankou eseye kreye yon konfizyon. Ban m di w, fanatik pa m yo, moun ki konnen m yo, they know damn well. Sa ti sa k ap fèt. Mwen di sa deja. Se yon pakèt bann ti fanatik, boul nan gyèt manman nou, ti fanatik, groupies koko kaka ki mete ansanm e k ap fè divizyon. E se la m chita. M gen pou m wè pwòp nou menm ankò. Dèyè moun n ap di nou renmen an, nou vin nou gen pou n vin lage bann rara nan bouda l. Se la m ye, m ap swiv. M ret lan mwen menm pou m jere biznis mwen. Piga kalanbè vin di m sa pou m fè ak vi m. Ah mezanmi kounya woy Shella netez woy Shella pale ak netez woy men m tande m granmoun kokom nan boudam nan rele m chè mèt chè mètrès m pale ak moun mwen vle m pa gen okenn esplikasyon pou m vin di w wi m te pale non m pat pale that's none of your motherfucking business nap konprann nou ka kenbe freedom mwen mwen se freedom mwen vle wi. Pa dim kiyès ke mwen ka pale ki woy mezanmi fòl e e bon m pa konnen woy men m tande e e kiyès sa di e e chèl se lanete se lanete di that's none of your fucking business pa dim sa pou m fè je suis Shell Créole I'm motherfucking Shell Squad. M son lame pou tèt mwen. Pa di m sa pou m fè, sa pou m pa fè. I do whatever the fuck I want. Se rete m di m pap rete nan gwoup, m pap rete ak moun. M granmoun. Bòs pa rete ak bòs. Bann frekan, bann ti vèmin a ke, ti vèmin a zèl, pa di m kiyès. Oh, apa m tande, mezanmi, se pa de pos kaka, mezanmi, bon, mezanmi, Shell ap joure wi, se frè l ap joure, se fo netèz, se se sesi. Nou fin depale. Ban m di nou yon bagay. E tande byen sa m di nou an. Apparently, nou pa ta pran non merd nan menm. E vre wi. E si m de nou, m ta kòmanse fè plan B wi. Tan n ap veye koko m ki pi byen pase nou an. Se di m di kite m an repo m, kite m pou m jere biznis mwen. M fè 3 zan m ap goumen anfas netèz. Bann kalanbè, bann chawony, bann koko santi, koko limon, koko rigòl, boul nan gyèt manman nou. Kòman nou santi nou lè nou pran foto m, nou met kaka ladann pou se netèz k ap di nou bann ipokrit, bann chen manje atè. K ap di nou pa fè sa. Kòman nou santi nou lè n al anba paj pitit fi m n al pale kaka pou se netèz k ap antre pye yo lan bouda nou, lan koko nou? Kòman nou santi nou? Si nou te moun, nou pa t rès moun. Monchè, menm lè se anba yon fo paj pandan n ap tape an fò men nou ta tranble. M wè gen de kaka k ap di wi se avantaj ou te wè. Non, lajan m mwen met deyò. M pa janm gen moun ki rann mwen sèvis sou Facebook lan la. Se kòb pa m m toujou met deyò. M achte sèvis. Atansyon, bann koko kaka. Met kòb mwen deyò m achte sèvis. Pa gen okenn moun la ki ka parèt sou Facebook lan. Ki ka di ke m te lan mande tanpri souple mwen nan rann mwen sèvis amitye non met kòb mwen deyò. Bann sangwen. Nou sangwen anpil. Paj mwen pou mwen m fèt kare met pos. On moun ou pa kontan nan koko w. Pran piman an foure l nan koko w. Pase paj mwen pou mwen. E se a til kalanbè tankou w menm m ap pale, ki soumoun ki pi cho devan bann nan, dan devan, kiyès ki konnen w kaka? Pa gen moun ki konnen w. Ou sèlman ap ekri, e m pap site non pou m ba w views. Se yon ti kaka, de twa ti kaka. Ou ta kontan la pou Shell Creole vin site non w pou ba w views. Wi, mezanmi, Oh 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 gade gade sa Shella fè m sezi m te di ke wap trèt nan gyèt manman w on bagay pa bon pou mwen m retire kò m gad on kaka. On bagay pa bon pou mwen opozisyon pa bon pou mwen m ranje bouda m granmoun dat mwen sou nèt lan dat Shell kreyòl la. Dat Shell Kreyòl, Shell Kreyòl pou tèt pa l ka goumen pou kò l wi. Bon valè kaka nou fè nou wè nou pa kraze m, tank pou nou kraze m se monte nou monte m. Lè n ap di m fini, lè nou gade nou wè se monte m ap. Bon nan gyèt manman nou bann koko kaka. Bon nou menm nou poko kòmanse pou nou ta fini moun. Ki moun nou ka fini? Sa k di nou, gad yon kaka. Sa k ba nou pouvwa sa? A lè nou pran 2 ti azizwèl koko santi parèy nou. 2 pa anyen koko kaka parèy nou. N ap monte ti gwoup, n ap fè ti poz. A nou ka kraze moun, nou pa ka kraze pèsòn. Se di m di m vle fokis sou biznis mwen. Mwen di, from now on, Shell Kreyòl kanpe pou Shell Kreyòl. Shell Kreyòl ap goumen pou dechoukay. Shell Kreyòl pral kanpe pou dechoukay. Ou konn sa k fè sa? Lè m gade m wè se yon pakèt bann koko kaka nou ye, si m grangou, se nou ankò k pral di jan l t ap bat bouda l sou Facebook lan, men kounye l nan granmou, grangou l ap mande l pa ka manje, l pa ka bay pitit li manje. So m kanpe pou biznis mwen. E m granmoun. M ka poste sou paj mwen. Sispann site non moun. Ho! Se a Flo, se a Netèz l ap pale, se Netèz k ap chofe. Non. Manman, gade. Kòm nan youn nan nou m konnen se fanm ou nou ye. Ou s on ansyen Netèz. Chen manje atè pa di mèsi. Ou pase nan reyini. Ou pase nan netèz. Ou poko konn sa w ye kaka. Ou se yon kaka k pèdi idantite. Ou pa ka konprann. Ban m esplike w byen. Anpil nan nou doub 6 kole nan koko nou. Lè nou pase. Lè pou te ka fè yon bagay pou devyen yon bagay pou vi w, li pase. Se kaka w t ap fè, se konyen w t ap konyen agoch adwat, ou t ap pran ni chen ni chat. Plen bouda w avèk piti diskisyon nan koko w. Kounye w ap gade pou wè sou Facebook lan la, si w te ka jwenn yon vi. Se sa k fè w pase nan reyini, ou pase nan netèz, ou tout kote. Sa vle di ti kaka tankou w pa ta ka ban m presyon. Ou gen de twa ti azizwèl, w ap ba yo ti monnen, w ap mete minit pou yo, ou konprann, e pou w ap bati pou wè si w ka vin kraze bouda Shell Kreyòl. Men w pap kapab paske pou tèt pa w pa kanpe sou anyen. Yes, team Shell Squad. E wi, m ap pran nouvo moun wi nan Shell Squad. Sitou pou moman oktòb lan la paske nou konnen gen de Shell Squad lan li deyò bonè li menm li pa tann novanm depi an oktòb li deyò. E Gen anpil ansyen manm Shell Squad tou ki kontakte m. Wi, Shell Squad pa t janm fèmen. Wi, nou la. Alò atansyon tande. Sispann pran pawòl nan paj mwen. Paj mwen rele m pa m. Chyen manje atè malpouwont pou kite se netèz. Ou pa t sipoze kite sa menm. Kalanbè. Pou ap poste foto m pou se Netèz kap di w desann li pa fè sa mezanmi kòman nou fè engra konsa oh Michelle genlè pa nan se paske nou pakèt bann chyen manje atè malpouwont pa di mèsi nou bliye jan m te konn kanpe devan Netèz se bliye nou bliye wi nou memwa nou kout nou gen pou n bliye tou wi e pa la m ye pwòp nou menm ankò bon pwòp ou menm menm koko kaka map tann ou m konnen w gen pou monte drapo w nan bouda moun ou so kòl ou se fanatik lan e la. Sou Facebook an tout moun gen pou l wè l. E tout moun pral konprann pou ki rezon w te lage nan bouda m konsa. Mwen kanpe neut. Mwen se Cher Squad. Cher Squad kanpe pou kò l. Pa enmède koko m non. Paske sa n ap chèche an m ka ba nou l. E tonnè kraze m. Si m kanpe m ap pale. M ap tranble Facebook wi e nou konn sa byen. Bann koko kaka. Se di m di kite m an repo. M ka ba nou sa nou bezwen an, men m pral ba nou l endividyèlman. Pase gen anpil nan nou mwen konnen pèsonèlman. Bann kalanbè, malpouwont, chyen manje atè pa di mèsi. Gen youn nan salopri yo. Kòm m pap repete e yo toujou di w lè w fè yon bagay pou moun ou pa repwoche l. Men se engratitid ki mennen repwòch. M wè youn nan koko santi k al joure Ashley anba paj li. Monchè, nou manje kaka. Sispann site non moun. Bann chyen manje atè. Jenitès jan Oh se cheloulou mezanmi humm jan haters yo te konn ap joure chel men se cheloulou yo metel nan sèkèy se nòmal koko kaka mwen te anfas yo pou ou kalanbè pou te gon kote ou te ka rele tèt yo se sak fè yo te konn metem nan sèkèy chak maten m tande paj yo se avèm yo te konn ap di bonjou pou ou sangwen malpouwont manje kaka koko santi boul nan gyèt manmanw. Ou ba yo jistis yo. A chak pos ou mete, w ap di m kaka, ou ba yo jistis yo. Sa yo te konn ap di k ap fèt lan, ou fèk moutre yo, ou fè l vre. Ou moutre ke w se yon malpouwont, ou pa fanatik vre, ou just yon vye groupies. K ap fè kaka. Paske Charles Creole poko janm monte la pou l di li dò kaka. Sanwont. Li poko monte la. Ou pral tankou yon moun w ap tann li vin di leaders ou kaka. Ou bezwen di leader w lan kaka so so much se sa k fè w foure non leader w lan nan bagay Charles Creole. M granmoun m fè sa m vle. Sanwont malpouwont chyen manje atè boul nan gyèt manman nou monchè nou menm nou se moun ki manje dyare ohh I never thought I would see the days menm lè se pa ipokrit tande manman chyen an m pale avèw kalanbè menm lè se pa ipokrit Netèz ap banm love. Malpwòpte, ou pat sipoze kite sa rive w vin moutre se yon pakèt bann groupies nou genyen madanm nan pa gen moun dèyè l se groupies. Se sa w moutre. Bon, wè men, men, men lòt chawony sa. Wè, li parèt la. E se moun yo k ap chèche non moun pou yo kache dèyè. Ban m bloke w kaka. Ak fle w ye la, non ak koko manman w mwen ye. Kòman w rele ankò an talè? Ban m bloke w. Kote w, mennen. Mennen wi. Non, Quincy Smith. Ak koko manman w mwen ye. Block bitch. Ak koko manman w mwen ye. Ak koko manman w. Boul nan gyèt manman w. Koko santi manman w lan ki te ka make sure l bon grenn li retire yon malpwòpte tankou w avan l te vin lage w sou tè an pou anmerde moun. Sispann! My page is my page. Antouka. E m granmoun m fè sa m vle wi. M fè sa m vle, jan m vle, kote m vle. Antouka. Oh! Pèp ayisyen nou pral kriye. Bann nan gyèt manman nou. Ooh! E mwen wè. Pozo. Sispann apiye sou moun, ok, bann lach. M ale tande.